N ap salye tout fanmi, zanmi k ap gade nou, se toujou Li Mizik pote anglè Biden. Jodi a se leson 3B nan seri sentaks nou. Anndan leson sa a, ou pral aprann nan de ekspresyon bazik tout debitan dwe konnen. This is, that is. Ou pral sezi wè kòman bagay sa yo fasil pou konprann, fasil pou itilize an anglè. Si ou fèk pantan sou chanèl Anglè Biden Li Mizik a, m ap rekòmande w fè yon ti bak al gade leson avan yo tèlke leson 1 an, lyen an sipoze anlè a. Lè ou fin gade l si vo lapèn, ou ka aprann avèk nou, abòne, pataje epi bay yon like epi aktive ti klòch la. Nou di this is, li vle di sa a se an kreyòl. Men an anglè yo itilize l souvan pou pwente dwèt sou bagay ki pre w. This is, this is. Bagay la pre w, ou di this is. Sou lòt bò a, nou gen that is. Li vle di ankò sa se. Men an anglè, yo itilize l souvan pou fè referans a yon bagay ki lwen w. Ou toujou lonje dwèt sou li, men bagay la lwen w, ou pa ka pran l a men w. That is. That is. Ki vle di, this is, that is. Sa klè, pa vre? La, nou di mo sa yo pa t ap pi lwen si w pa aprann pwononse yo. Lè nou konsilte IPA, li ban nou karaktè sa yo pou this. Nou di IPA se International Phonetic Alphabet, se li ki ede w pwononse nenpòt ki mo w vle an anglè. This. Mete lang ou nan pwent dan w epi w di this. Sou lòt bò a n gen sa yo ban nou karaktè sa yo pou li, ki pral pwononse konsa, that. That. Pou pwononse sa yo, ou mete lang ou nan pwent dan w. Eseye pwononse yon D melanje avèk yon Z oubyen yon V. This, that, this, that. La, li fasil, pa vre? La, ou gentan konnen nan ki kontèks pou itilize l, ou gentan konn pwononse. La a, fò n pase nan sentaks. Ou konnen, Li Mizik renmen sentaks. Nou di, sentaks la te di nou konsa, this is plis a oubyen an plis yon objè. Ou ka di tou, that is plis a oubyen an plis yon objè, menm ti bagay la. Oke? This is, that is. Kounye a la, ou gentan konnen sentaks, se moman pou nou ateri, pou nou al pratike, nèspa? Byen, kounye a nou pral mete l nan fraz pou nou pratike. Ann ale. Nou pral kòmanse avèk this is dabò. This is a car. Ann gade atitid ti tonton an, wè. This is a car, li apwoche, li touche machin, li di, sa a s on machin. This is a car. This is a car. N ap kontinye. This is an apple. Wi, m gen l la. Yes, m ap di, This is an apple. Misye touche l, men m gen l nan men m la, m ka manje l si m vle. This is an apple, li nan men m, m ap di, This is an apple, sa se yon pòm. Ok? N ap kontinye, nou di, This is a microphone. This is a microphone. Misye touche la, m ka manyen pa nan tou la, m di, This is a microphone. This is a microphone. Nou di sa se yon mikwo paske li pre m, m ka touche l. Gen moun k ap di mèt la, poukisa ou pa di this is a apple, ou di this is an apple? N ap di, si w ap poze kesyon sa a, e paske w poko gade leson 1 an. Al gade leson 1 an epi w ap jwenn repons lan. Ok, n ap revize. This is a car, sa se yon machin. This is an apple, sa se yon pòm. This is a microphone, sa se yon mikwo. La, m santi w gentan kòmanse ka pale pwòp, enben n ap kontinye avèk menm this is la ankò. Ann ale. This is a man. Ou wè misye, li apwoche, li touche li bizi. Li di, sa a s on gason. This is a man. This is a man. Sa se yon gason. Ok? La, misye apwoche, li touche li bizi. Ann ale. This is an umbrella. This is an umbrella. Misye la, li mache, li touche parapli a. Li di, monchè, sa a se yon parapli. La, li pre l. Li di w, this is an umbrella. N ap kontinye toujou. Misye kontinye pale. Li di, "This is a train. This is a train." La, misye li mache, li touche tren an. Li di w, "This is a train." Paske li pre l, li manyen l, li di w, "This is." Ann nou revize. Si gen moun ki mande m poukisa m mete an umbrella, m pa di a umbrella, n ap di w al gade leson 1 an, w ap jwenn repons lan. Ann revize. This is a man. Sa se yon gason. This is an umbrella. Sa se yon parapli. This is a train. Sa se yon tren. Depi w pa nan anglè Baden, tren ap pase pran w. Sa di anglè ap kite w dèyè. Degaje w, abòne depi kounye a. Byen, la n fin avèk this is, nou pase nan that is kounye a la. That is a woman. That is a woman. W ap wè misye li menm, li pa pwoche. Pase fanm sa m wè la, sanble se Michelle Obama. Misye pa le pran chaplèt nan men Obama, li rete a distans. Li di w, "That is a woman." Sa se yon fanm. That is an orange. That is an orange. Nou di sa, sa sanble yon zoranj. Sa se yon zoranj. That is an orange. That is an orange. Byen. Pi ba l di, that is a book. That is a book. Nou di, sa a se yon fanm. Misye rete a distans, li di w, sa a se yon liv. Li pa pwoche. That is a book. Ok? N ap kontinye toujou. Nou pral revize kounye a la. Si moun mande m poukisa m itilize an devan orange, m ap di w ankò, al nan leson 1 an, w ap jwenn repons a kesyon an. Leson 2, leson 2B, leson 2A tou, pale de sa tou. Yeah. Nou revize, nou di, that is a woman, sa se yon fanm. That is an orange, sa se yon zoranj. That is a book, sa se yon liv pou tout bon. N ap kontinye avèk menm that is la. That is a dog. That is a dog. La a, ann wè sa misye ap fè. Misye ap fè yon ti mache, men l pa pwoche. Pase ti chen sa yo renmen jape. Misye ka pa di sa, li di w, misye rale moun anlè, li di w, sa a se yon chen. That is a dog. Sa se yon chen. Wè l fasil, misye pa pwoche, li rete a distans. That is an egg. That is an egg. That is an egg. W ap wè, misye la ankò, li pa pwoche. Pase si manman poul la toupre, oubyen èg la pre, li ka vole sou ou. That is an egg. Nou di sa se yon ze. That is an egg. Kounye a la, nou pral kontinye. Nou di, that is a church. That is a church. Nou di sa se yon legliz. That is a church. Men si l pa pwoche, gen nèg ki pa renmen antre legliz, yo ka pa di sa, yo di, ah, men la, that is a church, sa se yon legliz. Byen, si gen moun k ap mande m poukisa m di an egg, m pa di a egg, m ap ankò di w ale nan leson 1 an, oubyen leson 2 a, repons ou a, w ap jwenn li byen fasil. Ann revize. That is a dog. Sa a se yon chen. That is an egg. Sa a se yon ze. That is a church. Sa a se yon legliz. Nou wè, tout moun k ap gade Anglè Baden yo, pifò ladan yo, yo al legliz, yo renmen legliz, sa vle di pa nèg k ap kanpe lwen, k ap kanpe lwen pou di w sa a se yon legliz, yo ale pi pre legliz la. Ok, nou pral melanje yo kounye a la. That is a TV. That is a TV. Misye ka pa di sa, li di monchè, sa a se yon TV. Depi w wè figi yo plat konsa, yo souvan chè. Misye pa pwoche, paske pòch li pa bon. Li di w, that is a TV. Li pa kole. This is an elephant. This is an elephant. Misye pwoche li menm. Li di w, monchè, sa a se yon elefan. Yo pa tèlman bosal, yo trè dosil, bèt sa yo. Misye pwoche, li di w, this is an elephant. Sa a se yon elefan. Ok, nou pral kontinye avèk menm this is la ankò, nou di, that is a speaker. That is a speaker. Nou di sa a, misye pa pwoche. Paske speaker sa sanble yon speaker studio, bagay sa yo chè anpil. Misye pa pwoche. Li di w, that is a speaker. Li kanpe a distans, li lonje dwèt sou li. Sa a se yon speaker. Ok, nou pral revize kounye a la. Si ou te mande m poukisa m di an elephant, m ap di w, monchè, al gade leson 1 an. Oubyen leson 2 a. Ok, ann revize. That is a TV. Sa se yon televizyon oubyen yon TV. This is an elephant. Sa a se yon elefan. That is a speaker. Sa a se yon spikè. Jodi a la, nou fini avèk leson an. Men, se moman egzèsis. Vin pwouve m ou te aprann, vin demontre m ou pa nèg ki fèt konsa konsa, ou se yon gwo moso, ou se fanmi Zabèlbòk. Ok, vin pwouve m ke ou domine sa k rele this is, that is. M pral ba w kèlke fraz la, ou pral sèlman veye atitid ti tonton an pou konnen èske w dwe itilize this is, èske w dwe itilize that is. Èske w prè? Ann ale, ann demare. Ok, ou pral itilize this is oubyen that is. Se ou k ap konnen kiyès pou w chwazi ladan yo. M pral ba w fraz la an kreyòl. Sa a se yon chat. Sa a se yon chat. An nou veye atitid ti tonton an. La a, misye, li mache, li touche chat la. La a, ou gentan konnen kisa pou itilize, pa vre? Jwèt la nan men w, gen 10 segond. Ekselan. Si ou te di m konsa, this is a cat. This is a cat. Sa se repons kòrèk la. This is a cat. La l touche chat la. Trè byen. M pral pi devan. Sa a se yon èg. Ann wè kisa misye ap fè. Pa gen nèg kapon konsa, li pa janm kole li menm. Misye kap a distans, li di w sa a se yon èg. Li lonje dwèt li sou li. A distans. Degaje w, jwèt nan men w. Tradui pou mwen an anglè. That is an eagle. That is an eagle. Nou di sa se yon èg. Misye kap a distans. Si w mande m poukisa m itilize an la, n ap di w ankò, gon bagay ou poko fè. Al nan leson 1 an. La nou pral gen, sa a se yon kamyon. An nou wè atitid miche. Misye kapon anpil, li pa janm kole. Misye kap a distans, li di w monchè, sa a se yon kamyon. Li rete a distans. Paske yo di nèg twòk sa yo souvan renmen dòmi. Si gen nèg twòk k ap gade m la, ban m verite a, mesye lage l nan kòmantè a mwen. Ann ale. Misye di, that is a truck. That is a truck. Nou di sa a se yon kamyon. That is a truck. Misye pa pwoche. La a, m panse la li fasil pou ou. Ann nou revize l. This is a cat. Sa a se yon chat. That is an eagle. Sa a se yon èg. That is a truck. Nou di sa a se yon kamyon. N ap kontinye. Sa a se yon vil. Ann wè atitid miche. Misye kanpe lwen. Misye di w sa a se yon vil. Li kanpe lwen. Degaje w konn kiyès ou pral chwazi la. Jwèt nan men w. Exact. Si w te di m konsa, that is a city. That is a city. Nou di sa a se yon vil. That is a city. Misye kanpe lwen. Trè byen. W ap make pwen, w ap make pwen jiska prezan. Nou di, sa a se yon bous. Ann wè sa misye ap fè. Misye apwoche l touche bous la. Li di w sa a se yon bous. Ann ale. Jwèt nan pye w, degaje w 10 segond. Ekselan. Si w te di m konsa, this is a purse. This is a purse. Sa a se repons kòrèk la. Trè byen. This is a purse. N ap kontinye. Nou di sa a se yon restoran. Ann wè sa misye ap fè. Misye kanpe lwen, li pa pwoche. Sa a se yon restoran. Si yon bagay yon restoran ki chè, 5 etwal. Enben, degaje w ban m repons lan kounye a la. Wi, si w te di m konsa, that is a restaurant. That is a restaurant. Nou di sa a se yon restoran. That is a restaurant. Sa se yon restoran. Sa li a distans. An nou revize. That is a city. Sa a se yon vil. This is a purse. Sa a se yon bous. That is a restaurant. Sa a se yon restoran. Trè byen, w ap make pwen jiskaprezan. Nou prèske fini. Nou di sa a se yon otèl. Ann wè sa misye ap fè. Misye kanpe lwen toujou. Misye di w, sa a se yon otèl. N ap di, degaje w pou w chwazi antre this is oubyen that is. Jwèt nan pye w. Si w te di m konsa, That is a hotel, se repons kòrèk la. That is a hotel. That is a hotel, sa a li a distans, misye di, That is a hotel. Ann ale, nou di sa a se yon òdinatè. Misye apwoche, li touche li. La a, ou gentan konnen kisa w pral itilize. Se swa this is oubyen that is. Ou gen 10 segond. Ekselan, si w te di m konsa, This is a computer. This is a computer. This is a computer, nou di sa a se yon òdinatè. Paske l touche li, oubyen li apwoche. Nou di, sa a se yon kabann. Ann wè sa misye ap fè. Misye rete lwen. Misye di, sa a se yon kabann. Jwèt nan pye w, degaje w. Ekselan. Si w te di m konsa, that is a bed. That is a bed. Nou di sa a se yon kabann. Misye kanpe a distans, li lonje dwèt li sou li, di sa a se yon kabann. Ann revize. That is a hotel. Sa a se yon otèl. This is a computer. Sa a se yon òdinatè. That is a bed. Nou di sa a se yon kabann. Trè byen. M panse la n fini pou jodi a. Si w te aprann avèk nou, ou vle kontinye aprann, ou dwe like, like videyo a. Si w renmen l, like li. Epi pataje l. Tou abòne konsa w ap resevwa chak videyo nou pibliye. Pa bliye tou, kite yon kòmantè, sa fè nou plezi pou nou, nou renmen tande feedback ou yo. Oke? Byen. Antouka, nou swete w ankò, pote w byen, n ap tounen ankò. Nou di, pa bliye tou non, klas prive yo toujou disponib. Kontakte nou oubyen pale anglè pi rapid. Epi, trè byento m pral lage egzèsis sou leson sa. Pote w byen, n ap tounen ankò.